Sa k pase tout moun, non m se Dorim Bro, ou wè la, m pap aprann nou anyen. Mwen menm avè w konnen majorite moun nan mond sa negatif. Mwen menm nan, m gen kategori espesyal m mete yo. M pa konn ki non w rele yo. Mwen m rele yo epav, ok? Nan jou yo la menm, m t ap panse. Gen de seri de moun, gen de seri de moun, jan yo panse, jan yo aji, frè m, kategorikman ou mete yo nan lis epav la dirèkteman. Pi bèl la menm, sa fè m panse avè w, ok? Moun k ap swiv mwen yo, èske moun nan team pa m yo, èske yo se epav? M pa kwè sa, paske m toujou ap di w, fòk ou pozitif mèt la. Frè m, si ou konn fè 9 bagay sa yo, m pral di nan videyo sa yo, si w toujou ap fè yo, m garanti w, ou pa lwen. Ou sou wout pou tonbe nan kategori epav la, but mwen menm m pa vle sa. Mwen menm m la pou sa, m la pou m ede w, m la pou m pran w, epitou pou m retire w retire w nan vye kategori sa, epitou pou vin yon moun vrèman pozitif. Donk nou pral ranje sa nan videyo jodi a. Premye bagay men, se lè ou rayi yon moun oubyen ou vin gon pwoblèm pèsonèl avèk yon moun pou pwòp opinyon pa l. Chak moun gen opinyon pa yo atravè chak sijè k ap debat. Opinyon pa w pa ka opinyon pa moun nan. Chak moun diferan men. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm oubyen bay moun nan pwoblèm, enmi avèk moun nan akoz de pwòp opinyon pa l. M panse sa k pi enpòtan nan yon moun pozitif, se lè moun nan gen opinyon pa l, ou debat avè l nòmalman, epitou ou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk moun nan poutèt pwoblèm pa l. Kidonk men, toujou panse a sa. Chak moun gen opinyon pa yo. Epitou, pa eseye fòse moun nan chanje opinyon l. Moun nan panse sa, ou di l men sa w panse tou, pa fòse anyen, oke epitou fini. Dezyèm siy, se lè ou pa ka kontwole tèt ou. Ou pa ka kontwole emosyon w, ou pa ka kontwole pòch ou, eksetera. Pa egzanp la, ou gen kòb pou al regle afè w, oke? Ou sipoze fè ekonomi pou achte tèl bagay. Epitou, tout tan w ap gaspiye pwòp kòb pa w. Swa tout tan, swa fè de wikenn, eksetera. Mwen m konseye w pa viv pou wikenn men. Viv sur le long terme, ok? Pa bezwen yon wikenn pou fete. But, lè w gen kòb nan men w, ou fè tout jou yo ap travay, epitou lè wikenn nan rive, epitou pou pot kòb la ale pou retounen sèk sa ankò san w pa ekonomize anyen, frè m, kontwole tèt ou, kontwole emosyon w, ok? Pa blaze lòt moun, pa chanje moun ou ye just akoz de yon fanm, ok? Kontwole tout ti detay sa yo, kontwole tèt ou, kontwole emosyon w pou pa fè nenpòt bagay, ok? Kalme w. Twazyèm bagay pou pa janm fè, pa blame lòt moun pou pwoblèm pa w, frè m, sa just raz. Ou gen pwoblèm ou, se pran responsabilite w, ou se gason, ou se fanm, jere pwoblèm ou. Ou pa ka fè yon echèk, m pa konnen epitou pou ap di se tèl moun ki koz sa, se tèl moun. Non, pran responsabilite w menm. Sispann blame moun pou tèt tenten w ap fè nan vi pa w. Chak moun gen vi pa yo, ok. Si se moun sa ki koz, kòman fè w al mete spò sou li? Kòman fè bagay pou fè pou tèt pa w, w al bay moun fè l pou ou? Kidonk menn, pa janm mete spò sou moun, epitou pa janm blame lòt moun pou pwoblèm ke ou gen. Ou gen pwoblèm ou, jere pwoblèm ou menn, ou pran echèk ou, fokis sou tèt ou epitou avanse vè lavan menn. Pa janm blame pyès lòt moun, pa janm blame gouvènman, sosyete, eksetera. Non, bagay sa yo pap itil ou anyen. Katriyèm bagay menn, se lè ou pa gen okenn objektif. Ban m di w, sa vrèman enpòtan pou yon gason. Objektif. Si w pa gen objektif nan vi sa menn, franchman, m pa konn sa w pral fè. Se sa k ap pèmèt ou kontan antanke gason. Gason kontan se lè li just ap atenn etap pa etap sa l sipoze fè. But lè w rete konsa ou just rete ap viv, ou pa gen pyès objektif, kisa ki motive w menm? Kisa k pasyon w? Kisa w vle fè? Kisa w ka fè ki ka ba w kòb? Kisa w ap fè chak jou pou w ka rive atenn yon pwojè ke w fikse? Pa bliye menn, objektif vrèman, vrèman enpòtan. Senkyèm bagay ankò menn, k ap fè ou parèt tankou w epav, se lè ou obsede, obsede pa sèks. Tout bagay w ap fè, tout nan lari kote w ye menn, je w agoch adwat, ou just obsede pa sèks. Non frè m, ou pa sipoze ap gaspiye tout tan w, tout enèji w nan sèks. Ok, sèks bon, mwen renmen sèks, anpil moun renmen sèks. Men, lè ou obsede avè l, sa ap pèmèt ou fè de seri de bagay ou pa t sipoze fè. Ou konn tout bagay deja. Swa al gad pòno, pede bat laponyèt, eksetera. Sonje ou bezwen enèji w pou regle afè w menn. Pa janm kite jan de bagay sa yo kontwole w. Sizyèm erè pou pa fè menn, se viv pi wo pase lajan ki nan pòch ou. Pa egzanp la, ou nan yon travay w ap touche 500 dola pa semèn. Epi tou chak semèn, w ap depanse 600 dola. Frè m, poukisa? Poukisa? Hein? Si w ap pede fè erè sa, viv pi wo pase mwayen w menn, fè m konfyans avèk le tan, ou pap janm anyen nan vi w. Pa bliye menn, ou bezwen kòb pou envesti, ok, pou fè ekonomi, anplis pou envesti. But chak lè ou travay pou semèn nan epitou lè weekend rive menn, w ap depanse pi plis kòb, oubyen prèske tout kòb ou just touche pou regle afè w, pou ekonomize, frè m, kareman la, nou tout klè. Ou s on epav menn. Sispann a move abitid sa yo. Pa bliye brother, fò w prepare demen avèk kòb ou genyen kounya, fè ekonomi epitou envesti pou lavni menn. Tout bagay sa yo enpòtan. Lajan enpòtan nan mond jodi a, kidonk pa gaspiye l konsa. Setyèm bagay, w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa ou pa ka ranje. Pa egzanp la, ou twò kout, nen w twò gwo, zòrèy ou twò long, eksetera. Poukisa? Poukisa w ap gaspiye enèji w avèk tan w pou yon bagay ou pa ka chanje, tandiske ou ka fokis sou lòt bagay ki ka ede w avanse pi vit? Non man, ou pa gen tan pou pèdi. Whatever sa ou pa ka chanje, ok, kite l. Epitou amelyore yon pati. Si w ka amelyore w, pran tan w, pran swen w pou w amelyore l. But si w pa ka chanje anyen, èske w konprann? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa? Fè fas avèk reyalite a. Gen de bagay ou pap janm ka chanje lakay ou, ok? Pa plede bay tèt ou pwoblèm pou tèt sa. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa ou pa ka ranje. Ou just fèt konsa, ok? Gen moun ki gen plis pwoblèm ke ou, ok? Ou sipoze rekonesan pou sa ou genyen jodi a. Kidonk pa bay tèt ou pwoblèm pou kèk bagay ou ta sipoze genyen, gon fason pou ye ou pa konsa. Ok? Sispann down tèt ou, w ap atire move enèji sou ou lè konsa. Relax man, tout moun pa pafè, tout bagay pa ka pafè. Tèm bagay ou pa fè menn, ou pa pran swen kò w. M ap repete l, repete l ankò. Fòk ou byen dòmi, fòk ou byen manje, fòk ou fè egzèsis menn. Kò w se machin ou li ye, nanm ou ladan l. Kidonk, pran swen kò w mèt la. Si machin sa pa byen fonksyone, kòman w ap fè santi w kontan, ok? Kòman w ap fè gen enèji pou regle afè w? E lè kò a pa anfòm eksetera, ou pap ka regle afè w. E lè w pa regle afè w konsa, w ap gaspiye tan w menn. Kidonk menn, fokis sou kò w. Pran swen kò w, byen manje, byen dòmi, fè spò, eksetera. Dènye bagay pou fè, se abòne w a YouTube channel la, ok? Bay videyo sa yon like menn si w te apresye l menn, epitou n ap wè demen pou yon lòt videyo. Mèsi pou sipò.